Kòman nou ye? Mwen salye tout Ayisyen parèy mwen yo alawonnbadè. Nenpòt ki kote nou ye e nenpòt lè li ye n ap gade videyo sa a, mwen voye yon gwo salitasyon pou nou alawonnbadè. Mwen menm se yon jèn Ayisyen ki wè m pa ka sipòte ankò. Li lè i tan pou nou, pèp Ayisyen soti nan sitiyasyon ke nou menm nou retwouve nou jounen jodi. Se sa k fè m pa chwazi manifeste, m pa chwazi fè vye bagay, men m chwazi pale. Pou m pale, pou m pa deranje pèsòn. M sèlman pale de sitiyasyon peyi m. Mwen konnen nan moman an la, pèp ayisyen nan yon sitiyasyon ki trè trè difisil. Majorite ayisyen ak dlo nan zye. Nenpòt peyi nou ye, nou pa ka sipòte. Tristès nan kè nou. Majorite ayisyen ap mouri. Nou pa ka sipòte, nou pa ka, nou pa kapab ankò. Se sa ki fè mwen menm kòm yon jèn gason, mwen chwazi pale pou m eksplike sitiyasyon peyi Dayiti, si leta vle, yo ka retire peyi Dayiti, yo ka retire tout Ayisyen ki nan sitiyasyon sa a ladan l. Pèp Ayisyen, si n vle konprann, konprann, si n pa ka konprann, n a eseye konprann. An nou fè yon analiz ansanm. Gon pakèt tè, yo di w se tè leta an Ayiti. Poukisa gouvènman an pa, yo pa plante nan tè sa yo? Sa se premye pwen. Si leta ayisyen vle retire Ayiti nan sitiyasyon ke li menm li twouve l jounen jodi. Sonje m te fè yon lòt videyo, m te di pwoblèm peyi Dayiti pa depann de okenn lòt peyi. Depi leta ayisyen vle yo ka retire peyi Dayiti nan sitiyasyon sa. M pap pale de lòt bagay pwoblèm peyi Dayiti, m ap pale de pwoblèm, premye pwen pwoblèm grangou peyi Dayiti. Se yon pakèt tè, yo di w se tè leta. Poukisa gouvènman pa chwazi di n ap plante, ann kòmanse plante. Gon pakèt kiltivatè ki vle travay. Gon pakèt moun ki vle travay. N ap kòmanse plante, fè jaden. M sonje gon ansyen, poukisa n pa kontinye menm pwojè ke l te genyen an? Poukisa n pa swiv menm plan ke l te genyen an? M pa vini pou m lonmen non pèsòn. Li menm li te vin avèk pwojè bannann, nou menm pa konnen ki pwojè ke nou menm nou vle vin ansanm avè l pou Ayiti pi devan. Gon pakèt lòt bagay ke nou ka fè. Plante. Di n ap retire peyi Dayiti nan sitiyasyon sa a. N ap kòmanse travay pou n ba pèp ayisyen manje peyi Dayiti. Li lè li tan pou nou eseye panse ke lòt nasyon nou pa depann de yo ankò. Li lè pou nou kòmanse reflechi. Gen twòp Ayisyen k ap soufri nan lòt peyi. Pase depi yon moun konnen ke se Ayisyen w ye, li pè w. M te fè yon videyo, m te pale de sa deja. Li près pa vle fè w kredi ankò, paske li konnen se Ayisyen w ye. Mesye, ann met tèt nou ansanm. Leta, si n vle retire peyi Dayiti nan sitiyasyon sa a, nou kapab. Plante. Plante. Gon pakèt Ayisyen ki ka chwazi aksepte nan sa m ap di a. Gon pakèt Ayisyen tou ki ka chwazi pa apiye sa m ap di a. Men m panse yon tan kanmenm n ap konprann ke pwoblèm peyi Dayiti, si gouvènman an vle, si gouvènman an vle travay, yo ka retire Ayiti nan sitiyasyon sa a. Poukisa n pa kòmanse reflechi pou timoun ki pi piti yo? Sa se dezyèm pwen. Premye pwen, m te pale de afè plante. Depi nou vle travay, kòmanse plante, mesye. Kòmanse travay, kòmanse plante, mesye. Ayiti gon pakèt tè ki p ap regle anyen. Men gouvènman an, Leta, kisa n wè? Kisa n wè de sa? Ou panse si n kòmanse plante la a, nou chache ba moun travay la a, nou panse gen anpil moun ki pa t ap travay? Se sa n panse? Nou plis prefere rete depann de lòt peyi, epi n ap pran imilyasyon? Nou pa reflechi pou timoun ki pi piti yo. Plis lekòl leta. Mete plis prensip ladan. Kòmanse mete prensip ladan pou nou mete timoun ki pi piti yo nan lekòl leta. Gen anpil paran la ki pa gen mwayen pou voye timoun yo lekòl. Kòmanse bati lekòl. Pou nou kòmanse retire pèp ayisyen nan sitiyasyon sa a, mesye. Bon, mwen m pa menm bezwen pran lòt pwen yo. Wè de pwen sa yo. De pwen sa yo, n ap kòmanse wè peyi Dayiti kòmanse vle rale yon souf. Mesye, si nou vle nou ka retire peyi Dayiti nan sitiyasyon sa a. Mwen menm se yon jèn gason, sitiyasyon an difisil. Sitiyasyon an difisil. Mwen chwazi fè videyo sa a pou m fè nou konnen, mesye, pèp ayisyen pa ka sipòte. Si n vle travay, nou gen plizyè mwayen nan men nou n ka retire pèp ayisyen nan sitiyasyon sa a. Se sa k fè m chwazi voye mesaj sa a ba nou pou n konprann. Mesye batay la nan men nou. Nou k konnen sa n ap fè. Se te yon plezi. Mwen salye nou tout alawonnbadè.